Èske se jounalis ou ye? Non, se yon frekan m ye. Epi w ap filme? Sorry, man. W ap voye sou Facebook ou retire l? Aha! Mezanmi, men Sexy, kòman nou ye? Nou sonje Sexy? Sexy la back ak nou ankò. Silvouplè, pataje videyo sa. Pataje videyo sa. Abòne videyo sa. Gen anpil bagay n ay pale jodi a. Gen anpil bagay ki fèt lan peyi Ayiti a. So, Tonton, back at you pou m pote nouvèl yo ban nou, bagay serye, bagay serye. Ok, an nou pale bagay serye. M gen kèk tan, nou pa pale pou nan moman sa yo, sa m t ap fè, m t ap manje ti askrim an m, paske bagay yo cho Ozetazini kounye a la, tanperati a cho. Gade djòl a nèg la mezanmi. Wou, alon nèg sexy. Oh, m kòmanse ap prepare m pou m rantre lan bèl ti peyi Ayiti a. Sexy ap rantre, m kòmanse ap makiye m trè klè. Gade, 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 gade bèl tèt kale a. M pa PHTK non, men gade bèl tèt kale m mezanmi. Ap pale de PHTK tout bagay sa yo. Nèg sa yo k ap fè meeting lan. Jojo avèk premye minis Jules Joseph. Èske yon moun ka mete m an kontak avèk yonn lan de nèg sa yo silvouplè? Paske mwen gen de ti twa koze pou m fè avèk nèg sa yo, ok? Silvouplè kontakte tonton si nou kapab mete m an kontak avèk nèg, de yonn lan de nèg sa yo, Joseph Jouthe oubyen prezidan Jovenel Moïse, ok? Li trè enpòtan pou m pale ake yo. Si l ap pi fasil si w di yo se yon bandi m ye, kòm premye minis lan pa manke zanmi ki bandi, di se bandi m ye. Papaw! Ok, an nou kontinye. Lan meeting lan, ki te pase samdi a, yo te anonse, prezidan anonse, yon nouvo airport entènasyonal, nimewo 3, ki ouvri Jeremi. Bravo, bravo, bravo! Bèl foto, bèl foto, men kòman ake airport la sanble, mezanmi. Oh, I am sorry, sa se airport Santiago, Sendomeng lan, eskize m. Men airport Jeremi an. Bèl bagay, bravo, bravo, bèl efò. Ap pale de airport, m tande samdi a, yo te anonse kòmanse le 15, tout moun k ap rantre lan peyi a sipoze vin avèk yon tès negatif, covid negatif, rezilta negatif pou yo ka rantre lan peyi a, ki te fèt lan 72 è tan. Bon, m pa konn si nèg sa yo konn ap pran nouvèl de sa k ap pase lan Ozetazini oubyen Florida. Li enposib pou moun kapab trape rezilta 72 è tan vit konsa de rantre lan peyi a, anvan rantre lan peyi a. So, silvouplè, Leta ayisyen, repanse sitiyasyon sa a pou tonton, silvouplè. Ok, paske tonton bezwen rantre lan peyi a avèk tout bay ensekirite ki gen lan peyi a, m tande gen yon G9, yon sesi, yon sela, kakakaka, gen yon bandi, gen tout bagay sa yo, mwen bezwen bèl ti sekirite, kwè medam sa yo pou ban m bon ti sekirite. Bon, bon, bon ti sekirite, paske ou konnen lè tonton lan peyi a, tonton pa ka mache dri konsa, fò yo pwoteje, fò yo jere sexy sa, ok? Pataje videyo a, pataje videyo a, abòne, share, tout like, tout bagay sa, subscribe, tout bagay sa yo. Jwenn mwen lan Twitter lan, Tonton Frekan, nan Twitter, ok? Pi gwo story tonton gen pou pote pou nou jodi a, se vòl k ap fèt anndan biwo transfè Ayiti yo. Lè w chache lajan lan biwo transfè yo, ou ba yo non w avèk nimewo telefòn ou, tout bagay sa yo. Men sanble gon moun apre w fin deplase, k ale k tcheke fich yo ki make non w avèk telefòn ou, epi lan kèlke jou yo rele w, di konsa gen yon moun, y ap di w gon moun ki peye yon lajan pou yo tiye w, se yo demande pou ba yo X kalte kòb pou yo pa tiye w. Sa te choke moun nan ki te resevwa lajan an, li kontakte tonton, di konsa men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Tonton, mwa, m mande moun nan pou li voye nimewo telefòn nan ban m ki kontakte l la. Vrèman vre, m mennen envèstigasyon paske konnen mwen m pa manke resous. M vin dekouvri nimewo telefòn sa, mezanmi, 38 36 38 05, li anrejistre pou yon Jean Roody. M pa ka verifye si se Jean Roody ka fè apèl yo vre oubyen se yon moun ki vole sim li. Men m ta ankouraje tout moun k ap gade videyo sa a pou rele nimewo telefòn sa, joure bandi sa, joure vòlè sa, joure vakabon sa, di sispann maltrete pèp ayisyen parèy. Paske peyi a gen ase ensekirite, lè w al pran yon lajan lan yon biwo transfè, ou pa sipoze panse ke vi w ap an danje, apre w fin deplase. Sa pa bon pou peyi a. Ou pa ka e lan tcheke achiv moun ki resevwa lajan pou ap rele yo, di konsa tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, pou yo ba w tèl kòb, san sa ap tiye yo. Moun, gouvènman leta k ap gade videyo sa, polisye k ap gade videyo sa, sitwayen k ap gade videyo sa, rele nimewo telefòn sa la, 38 38 36 38 05. Joure! Tèkse! Bay betiz! Paske bagay sa yo pa sipoze fèt nan 2020. Se yon sèl peyi nou ye, yon sèl ti Ayisyen nou ye, nou gen kowona k ap tiye nou, bandi k ap tiye nou, lafen k ap tiye nou. Kounye a vakabon sa yo pa pou pran avantaj nan bagay sa yo. Tout bagay sa yo sipoze sispann. Tonton la m disponib avèk tout, tout sa m kapab pou m kapab sispann bagay sa. M gen tout teknoloji la. M pare pou yo. Avèk dwòn an m. M pare pou yo. Tonton pare pou yo. Pataje video sa. Rele nimewo telefòn nan. Ayy. Ayy. Dwòn nan kraze. Pataje video sa. Rele nimewo telefòn sa. Li lè pou bagay sa sispann mezanmi.